Telefòn mwen gentan dichaje ankò la. Maten an m bay chaje yon telefòn wi mesye. E kòmsi se chaj yo pa kenbe. E pwoblèm kouran an Ayiti sa se yon gwo pwoblèm wi. M te yon ti bra la m te bay la met nan chaj mwen epitou se pou lajan vire tounen w ap chaje yon telefòn. M te wè ti Djo! Djo! M pale w. Telefòn mwen dichaje ankò wi. Sa w ap fè mwen la? Men al met sa nan chaj mwen. Bay mete nan chaj mwen. E kwa maten an ou chaje l tonton? Li gentan dead ankò wi. A men kot kòb la tonton? Non e lè w vini y ap ban m kòb. Ale non, ale, ale vit, ale vit leve. Eben ok tonton. Gad on tenten mesye. A pa tonton m kite batri a sou li. Tonton m k ap fè gwosè erè sa. Ou wè l chaje a tout batri a sou li wi. Oh! Batri a sou li vre? Wi, batri a sou li tonton. Oh! Lò pa vòlè batri rèd wi tonton. Ou wè telefòn nan chaje a tout batri. Gad kote m ta pral pèdi batri m nan mesye. E sa m ap di, e bliye w bliye. Al met nan chaj mwen. Oh tonton. Se yon bon neve wi mesye m genyen. Merde! Kèt, gad on pawòl mesye.